Elikoptè anlè, cha blende, moun mouri, pou pi piti 25 moun pèdi lavi yo ak yon polisye. Se bilan yon operasyon ki fèt ke m pral ba ou tout detay kòman sa ye e kòman fè tout moun sa yo mouri nan yon operasyon lapolis. Pandan OEA ap prepare l pou rantre an Ayiti nan kad eleksyon, referandòm ak tout sa w konnen prezidan gen pou l fè pou ane sa a, Linyon Ewopeyèn anonse ke li menm li pap pote kole, l pap finanse e l pap voye okenn moun pou vin asiste referandòm ki ta sipoze fèt 27 jen ane sa a. Sa k ap pase konsa, bagay la li genlè mangonmen. Èske Inyon Ewopeyèn ta vle bay Jovenel Moïse monnen pyès li? Poukisa manch long sa a? E OEA k ap vini an, kòman sitiyasyon an pral ye? Rete la, m pral eksplike w. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere paw. Se tout kote m pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye sipòte travay sa a, mèsi paske w pa janm lage n, e franchman, ou fè m kontan, mwen fyè. Nan operasyon sa a, gen 25 moun ki mouri, pami yo yon polisye, e se apre lanmò polisye a, daprè temwanyaj anpil moun, bagay la dejenere. Men byen anvan n pale de operasyon an, poukisa Linyon Ewopeyèn deside ke yo menm yo pap patisipe nan kesyon referandòm ki pral fèt la? Daprè anbasadris Inyon Ewopeyèn nan, li deklare ke Inyon Ewopeyèn pap finanse ni yo pap voye obsèvatè pou obsève referandòm ki sipoze fèt 27 jen ane 2021 an. Pami yo, yo evoke kesyon kondisyon ki pa fin transparan daprè yo menm, pa genyen bon kondisyon pou reyalizasyon referandòm sa a, paske li pa garanti transparans ak demokrasi ke nou menm nou t ap tann. Yo di, devan sitiyasyon sa a, si gouvènman an ta mande nou sa, nou p ap reponn pou voye misyon obsèvasyon. Yo kontinye pou di, si, pa egzanp, Jovenel Moïse oubyen gouvènman an, kèlkeswa jan w ta ka rele l la, yo pa dakò ak kesyon sa a paske daprè yo menm, pa gen transparans. Èske nou ka di sa se yon echèk pou prezidan Jovenel Moïse, lè n konnen Inyon Ewopeyèn ak OEA se 2 gwo branch ki toujou, yo menm, la pou valide eleksyon k ap fèt sitou nan rejyon kote nou ye a la? Men OEA li menm prè pou voye yon gwoup ekspè pou vin obsève. Antouka, n ap swiv ki kote dosye sa a l ap mennen, ki rezilta vrèman l pral bay, sof ke n konnen prezidan Jovenel Moïse pa deside fè bak ditou. Ou sonje m te di w nan kòmansman an, genyen pou pi piti 25 moun ki mouri nan kad yon operasyon. Mentnan, w ap mande m operasyon sa kote l fèt? Nan ki peyi? Kiyès vrèman ki t ap reyalize l? Kòman fè gen tout moun sa yo ki mouri? Tande m byen. Operasyon sa a ki fèt la, se operasyon ki gen plis moun mouri nan tout istwa Rio de Janeiro nan peyi Brezil. Byen rapid, m ap fè w wè yon rapò konbyen moun ki konn mouri deja nan kad gwo operasyon sa yo. An 1994, te gon operasyon ki te fèt nan konplèks Complexo Alemão ki te fè 14 mò. La a, se te yon manda yo t al arete kèk moun epi echanj de tir anpil moun te mouri. An 1995, nan menm Complexo do Alemão sa a, genyen 13 mò, toujou manda pou yo arete moun. An 2003, genyen 15 mò nan kad yon operasyon. Sa a se te pou moun k ap fè move trafik yo. An 2006, 13 mò. An 2007, jiska 2021 an la ki fè 25 mò. Kite m di w, o Brezil, lè gen operasyon yo, lapolis pa jwe avèk bandi ditou. Nan kòmansman operasyon an, se la a gon polisye ki malerezman pran bal nan tèt. E se la tou polisye yo dechènen. Woo! Yo vide gason atè tankou lapli. Pa bezwen mande, inosan, tout moun pase anba bal polisye yo. 25 moun mouri e, atansyon, lè moun yo mouri, polisye kouri a yo pa kite kò l atè non. Rapidman yo retire kò a, e lè lòt moun yo mouri, yo pa menm vle kite fanmi yo apwoche pre menm. Donk se yon operasyon anpil moun te konsidere ki trè sanglant, anpil moun mouri, men o Brezil, lapolis pa jwe ak bandi lè yo rantre nan yon katye. E ak polisye sa k mouri a, m garanti w, you know, non sèlman dechennen, e sa poko fini. Anpil bandi ap tonbe. Nou pa konnen si an Ayiti li ta dwe fèt konsa. Nou pa la pou n bay lòd, nou pa ekspè an sekirite, men nou si e sèten, plis lapolis nan karese ak bandi, se plis bandi a li menm li vin gen plis pouvwa. Bon, si n ap pale de kesyon Rio de Janeiro, ann fè yon kout pye tounen pa bò lakay nou an Ayiti pou n gade kòman kesyon konsèy dasistans legal la li menm li ye. Ann gade kisa k te di nan kad seremoni denstalasyon sa. An lokirans son Ekselans Jovenel Moïse, li konprann lòske jodi a li pran fèm desizyon pou l kapab enstale le Conseil d'administration du Conseil national d'assistance légale, don mwen menm se prezidan. Se yon demach enpòtant ki efektye pa prezidan repiblik lan. E demach sa a rantre nan vizyon li pou l kapab pran an chaj les plus nécessiteux k ap soufri a tò e a rezon de enkarserasyon yo, de anprizònman yo, de detansyon yo, san espwa ke yon jou lajistis ap pwononse li sou sò yo. Jès sa a se yon jès ki diy de yon vrè patriyòt, de yon vrè pè de fanmi, yon pè de fanmi ki konsyan de misyon li e de wòl li vizavi de son pèp e ki charye dèyè do li la prétention de mettre fin à yon jistis enkalifyab ki redwi des êtres humains à leur plus simple expression. L'opérationnalisation de cette structure vitale pour la dignité des détenus et pour la réduction considérable du taux alarmant de la détention préventive prolongée est une décision historique allant dans le sens de la bataille pour la liberté et pour la dignité de la personne. Désormais, avec la mise en marche de cette structure, les inquiétudes des détenus et de leurs familles dues à leur pauvreté seront prises en charge par l'État. La Constitution haïtienne, la Déclaration universelle des droits de l'homme et bien d'autres instruments juridiques dont Haïti est partie font du droit d'accès à la justice et du droit à la représentation légale un élément central de la vitalité d'un État de droit. Haïti, donc, sous ce leadership responsable, emboîte le pas vers la concrétisation de ses engagements internationaux pris depuis le 10 décembre 1948, date de l'adoption de la DUDH sur l'assistance légale à l'égard des détenus. Je veux, à cette phase, saluer et remercier les efforts appréciables de nos partenaires techniques et financiers dans la mise sur pied de plusieurs bureaux d'assistance légale, baptisés BAL. Le gouvernement continue de compter sur votre appui de taille pour l'implémentation dans tous les départements géographiques du pays des BAL sous le contrôle du Conseil national d'assistance légale. Comme prévu dans la loi du 10 septembre 2018 sur l'assistance légale, le fonds qui sera créé et qui financera les actions du CNAL comprendra, entre autres, les ressources extraordinaires qui sont fournies dans le cadre d'accords de coopération. Son Excellence, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs, suivant la définition stipulative effectuée par la loi de l'assistance légale, il ne s'agit pas seulement de rendre la justice accessible à tous, l'assistance juridique permettra également d'améliorer la compréhension du droit, de la justice et de ses institutions. Elle contribuera du même coup à prévenir les conflits et à favoriser le règlement des différends. C'est donc un outil important pour l'avenir du droit et de la justice dans ce pays. C'est également un moyen efficace qui devra permettre à la justice de jouer sa vraie partition dans cette lutte contre les abus, contre les discriminations au sein de l'appareil judiciaire. J'attire l'attention des acteurs judiciaires que le sens de l'assistance qui est accessible à toute personne éligible, sans distinction de nationalité, de sexe, d'âge, de race ou de toute autre considération, qu'il soit Ti Wòk, Ti Claude, Ti Joseph, Ti Pierre, Ti Moïse, Ti Michel, se trouve dans la gratuité et dans la qualité des représentants mis à la disposition des bénéficiaires. C'est une prise en charge intégrale allant du début du procès jusqu'à la fin de toute la procédure, conformément à la vision inclusive du président de la République qui manifeste toujours son attachement pour les plus faibles et les plus lents. Enfin, l'installation de ce jour est un pas important dans la bonne direction. Il revient maintenant aux différents acteurs d'harmoniser leurs efforts dans le sens de la prise en compte de la dignité humaine. Le système judiciaire ne doit laisser personne de côté. Il faut condamner ceux qui le méritent et acquitter ceux qui sont innocents. Le conseil d'administration du Conseil national d'assistance légale, désormais investi de ses fonctions, se met tout de suite au travail pour le triomphe de la justice et de la liberté. Je vous remercie. Merci, Monsieur le ministre. L'article 136 de la Constitution fait du président de la République le garant des institutions. Donc, c'est dans cette idée, dans cette optique, que le président s'attelle à renforcer les institutions. Et l'installation d'aujourd'hui du Conseil national d'assistance légale rentre dans l'idée de renforcer la justice. Le président de la République dans ces mots de circonstance. Monsieur le Président. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Président du Conseil national d'assistance légale, Madame, Messieurs les membres du Conseil national d'assistance légale, Madame la ministre à la condition féminine et aux droits des femmes, Madame, Monsieur les doyens des tribunaux de première instance, Messieurs les commissaires du gouvernement, Mesdames, Messieurs les hauts cadres du ministère de la Justice, Monsieur le directeur général de la police nationale, Monsieur l'inspecteur général en chef de la police nationale d'Haïti, Messieurs les membres du commandement de la PNH, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, parlée, écrite et télévisée et en ligne. Le 9 septembre 2020, dans le cadre de la mise en œuvre de la loi du 10 septembre 2018 sur l'assistance légale, j'ai pris un arrêté nommant les membres du conseil d'administration du Conseil national d'assistance légale, CNAL. Cette décision traduit ma volonté de permettre à toutes les Haïtiennes et à tous les Haïtiens d'accéder à la justice, indépendamment de leur situation économique ou financière. Car renforcer pour toutes et tous le droit d'accès à la justice est une obligation de l'État envers ses citoyens. C'est un devoir de la nation vis-à-vis des plus faibles, des plus vulnérables et des plus démunis. Nos frères et sœurs doivent jouir pleinement d'une assistance qualifiée d'avocats, ce sans aucune contrainte et sans aucune considération due à leur précarité. L'installation aujourd'hui du conseil d'administration du CNAL dit l'intérêt que mon administration porte aux laissés pour compte, celles et ceux qui sont abandonnés à leur sort en prison uniquement parce qu'ils n'ont pas les moyens économiques nécessaires au traitement de leur dossier. L'installation de ce conseil d'administration est un acte de bienveillance judiciaire. C'est une nouvelle ère, un nouveau départ, un nouveau soleil qui se lève pour ces oubliés de la République, pour mes frères et sœurs qui croupissent dans nos prisons à cause de leur pauvreté. L'État s'engage à prendre en charge toutes les dépenses juridiques et judiciaires de toute personne répondant aux critères définis par la loi sur l'assistance légale. Le combat contre la discrimination, le combat pour l'égalité devant la justice est autant celui de l'État que celui de chaque citoyen, chaque citoyenne. Compromettre ou léser la liberté d'une personne qui ne peut pas se défendre dignement par le fait de sa mauvaise situation économique est un acte discriminatoire que la société, par l'entraide, par la mise en commun, par fraternité, doit éradiquer. La pauvreté ne doit plus être un motif de condamnation sans jugement. Le système judiciaire doit cesser d'être le bourreau des détenus. Laisser croupir un être humain pendant 10 ans et plus dans une cellule, sans aucun jugement préalable, sans aucune condamnation, est un acte grave qui viole la dignité humaine. Je tiens à rappeler à tous les acteurs du système judiciaire, qu'ils soient huissiers, greffiers, parquetiers, policiers, juges de siège, juges d'instruction, avocats et autres, que la dignité humaine est le fondement de tous les autres droits. Dans les dispositions préambulaires de la Déclaration universelle des droits de l'homme, les États civilisés avaient affirmé que la reconnaissance de la dignité inhérente à tous les membres de la famille humaine constitue le fondement de la liberté, de la justice et de la paix dans le monde. Cette structure que je rends opérationnelle aujourd'hui permettra à l'État de combattre la détention préventive prolongée qui est une injustice criante et représente une atteinte grave aux droits fondamentaux. Cette assistance légale favorisera et encouragera le respect de la liberté individuelle et surtout de la dignité humaine. Le Conseil national d'assistance légale est pour l'État cet outil important qui contribuera à désengorger les prisons. Il représente aussi la matérialisation de notre vision axée sur l'humain, sur les plus vulnérables et sur les marginalisés. Il est important de souligner que l'article 9 de la loi sur l'assistance légale consacre la gratuité de l'assistance juridique. Les assistés sont ainsi dispensés de tout droit de greffe, d'enregistrement, de timbre et de tout autre frais de justice généralement quelconque. D'autre part, dans le cadre de notre politique de prise en charge des mineurs, l'article 16 de la même loi accorde d'office l'assistance judiciaire à toute personne mineure en conflit avec la loi, sans exigence de preuve de situation économique ou financière précaire. Mesdames, Messieurs les membres du conseil d'administration du CNAL, la tâche qui vous incombe est avant tout citoyenne. La citoyenneté exige un haut sens de civisme et de fraternité. C'est dans cet esprit que le législateur, au terme de l'article 24 de la loi sur l'assistance légale, interdit toute rémunération pour ce travail patriotique. Il vous revient de construire les structures fondationnelles du CNAL et d'assurer sa pérennisation. Il est urgent de prendre toutes les dispositions afin de rendre disponible le fonds d'assistance légale prévu à l'article 70 de cette loi, lequel fonds, provenant de plusieurs sources préalablement identifiées, permettra le fonctionnement régulier des services d'assistance légale. Dans le prochain budget rectifié, j'instruis le ministre des Finances de prendre toutes les mesures pour alimenter ce fonds. De ce fonds dépend, messieurs les membres du conseil d'administration, l'efficacité des actions urgentes que vous êtes instruits d'entamer incessamment. J'appelle à la convergence des forces, à la réunion des moyens, à la solidarité entre les structures chargées du bon fonctionnement de la justice. Servir la République est un honneur et un acte de dignité. De vous tous et de chacun de vous dépend la cohésion de la nation et sa survie. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Mwen sonje lè m te reyini gwo zotobre nan Leta a pou salitasyon nan finisman ane 2020 an, mwen te di yon fraz ke mwen vle repete ankò jodi a. Mwen te swete jistis la tounen tout bon vre fanm je bande sa a, je mare sa a ak yon mouchwa nwa, ki san paspouki nan sèvi moun pòv tankou moun rich, moun po jòn tankou moun po nwa, moun anwo tankou moun anba, moun lavil tankou moun andeyò. Gen anpil moun ki kwè se yo ki mèt peyi a. E moun sa yo kenbe jistis peyi a pafwa anba zong yo. Yo kenbe l an otaj. Men m ap di yo tou, yo menm, yo merite jistis, menm jan ak moun ke yo bay tout non pote yo, moun ki soti lwen, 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 lwen yo, les oubliés de la République, gwo zòtèy yo, tèt kana yo, moun ki pa konn li yo. Yo gen dwa tou pou yo jwenn jistis. Menm jan nou wè nan zafè idantifikasyon an, gen plis pase 3 milyon nan moun sa yo ki pa t gen batistè. Desizyon pran pou ke yo menm, ces oubliés de la République, yo gen ak de nesans. Menm jan moun sa yo tou, fò nou pa bliye yo gen dwa a la jistis. Lè y ap kwoupi nan prizon, fò nou pa bliye yo. Nou menm pitit yo. Nou menm ke yo fè sakrifis, kamyon chavire avèk yo, Yo mouri nan vwayaj pou yo mete nou lekòl, pou yo edike nou. Jodi a nou rive prezidan, nou minis, nou gwo chèf. Jodi a nou manm konsèy d'administrasyon CNAL. Men kisa n ap di ak moun sa yo? E se poutèt sa, desizyon, gwo desizyon sa ke m pran jodi a, mwen pran l pou ke moun sa yo, yo ka jwenn jistis menm jan avèk gwo zotobre ki gen lajan, ki rich, ki konprann yo ka fè sa yo vle ak lajistis peyi m. E jodi a, kisa pèp la ka konstate? Se tankou jistis lan pa egziste pou malere, ni pou moun de byen ki pa nan kòripsyon. Dayè, gon seri de kabinè davoka, se an dola ameriken yo mande kòb lè pou yo defann yon moun. E kantite peyi a, nou tout konnen se goud li genyen. Tribinal an grèv. Mwen depi m monte prezidan, se soti nan grèv tonbe nan grèv. Tribinal an grèv pou tout malere, pou tout pitit pèp la. Men depi se pou libere moun k ap fè koudeta, kriminèl k ap fè san pèp la koule, k ap lòk peyi, ki anpeche timoun yo al lekòl, k ap distribye zam ak minisyon bay bandi, k ap kraze bak machann, k ap boule kamyonèt tap-tap, k ap boule kamyon malere nan lari, k ap boule machin Leta, k ap boule enstitisyon piblik, k ap boule tribinal tou ak komisarya. Tout tribinal ouvè pou fè odyans. Pèp la, m mande nou ouvè zye nou. Ouvè je nou pou nou ka pran nòt, pou nou konprann ke jodi a, se pou sa nou deside modènize Leta a. Se pou sa nou deside enstale Konsèy Administrasyon CNAL la. Paske gen anpil nan nou ki pa kapab peye avoka. Devwa Leta se mete avoka pou plede kòz pa nou san nou pap gen pou nou peye 5 kòb. E m vle sa klè pou konsèy d'administrasyon an jodi a. Avoka ki pral genyen pou plede kòz malere ak malerèz nan prizon nan tout jiridiksyon peyi a, sonje ke malere malerèz sa yo pap gen 5 kòb pou yo peye. Pou m pa tande nan radyo, sou rezo sosyo, gen kòb anba ki kòmanse bay nan zafè avoka ki la pou defann kòz san vwa yo. Avoka ki la pou defann kòz moun ke yo panse k pa gen dwa yo. Li pa posib pou yon bann moun nan prizon depi yon mwa, depi yon lane, pafwa menm depi 2 zan, 3 zan, 4 an, 6 zan, 10 an menm, san yo pa jije. E poutan pafwa moun sa yo, se yon deli minè ke yo fè. Paske moun sa yo te gen yon ti diskisyon antre yo, oubyen ak yon vwazinaj. Vye pawòl repete epi arestasyon mete pye. Se wòl pa lapolis, depi gen diskisyon, kote gen batay, kout wòch, kout boutèy ka rale, se nòmal pou lapolis li mete men e moun sa yo lepli souvan al rekonèt yo nan prizon. Nou p ap ankouraje vòl ni delenkans, men nou mande fòk jij yo fè djòb yo. N ap konbat detansyon prevantiv nèt ale sa a ak tout fòs nou. Depi lontan, malere se pi gwo viktim nan kesyon lajistis. Paske yo pa konnen kouman tribinal yo fonksyone, ki wòl yon avoka, ki wòl yon komisè gouvènman, ki wòl yon jij depè, e kisa lalwa di. Kanta pou asistans legal la, pou sitwayen ki pi vilnerab yo, sa pa t janm egziste kòmsadwa. Rezilta a vin bay prizon ki boure ak moun e pwoblèm detansyon prevantiv nèt ale a vin tounen yon gwo kansè pou Leta. Prizon yo, yo plen. E poutan, anpil nan moun sa yo, yo prèske fin pije pèn yo pou sa yo te fè a. Sa vle di si tout moun sa yo, yo te jije, nou te gen dwa wè 60 a 70 pousan moun ki nan prizon nan peyi a pa t ap nan prizon. Men, se pou sa jodi a, moun m ap enstale maten an, m ap raple nou ke responsabilite nou, se akonpaye travay manm Sena l yo. Asire nou ke manm Konsèy Nasyonal la prezan tout kote, nan tout prizon, nan tout komisarya, nan tout biwo komisè gouvènman ak nan tout tribinal pou ede sa k pi fèb yo. Mwen menm nou wè, pa gon kote nan peyi a m pa pase. M pase tout kote. M pale ak tout moun. Paske m konnen Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti se 572 seksyon kominal e se anviwon 150 komin ke l ye. Mwen konte sou nou anpil. Mwen enstwi nou pou nou rete pwòch manm Sena l yo, yon fason pou ede yo diminye kantite moun ki nan detansyon prevantiv nèt ale a. M ap pwofite voye yon apèl ak tout aktè ki nan sistèm jidisyè ayisyen an. OEA ap debake an Ayiti. E sa a se anbasadè peyi Dayiti Ozetazini ki konfime sa. Ann tande. Mèsi kanmenm le fèt ke Vwadlamerik te vini kouvri evènman sa a. Bon, nou te swete fè anbasad la, ki anbasad Dayiti a Washington, te swete rann ou omaj e osi swete yon byenveni a Miss Haiti Univers ki pral nan yon gwo konkou entènasyonal ki pral reprezante Ayiti, sètadi li pral fè drapo ayisyen an briye. Kèlkeswa nan nivo li rive a, men Ayiti sera prezante. Ebyen nou te estime ke yon evènman k ap fèt konsa Ozetazini le 16 mai a Miami, anbasad la te gen yon obligasyon moral resevwa li e swete l byenveni e prezante l bay kominote ayisyèn ki nan zòn Maryland, Washington DC e Vijini. Se youn nan rezon k fè nou te swete òganize evènman sa aswè a e ki soti trè byen e m byen kontan anpil moun, menm lè akoz de kowona a, men nou te limite prezans lan, malgre sa nou te gen moun ki te vin salye li e vin swete l bòn chans. E se te yon okazyon tou pou w te ba l yon distenksyon e di nou non sa k motive w pou distenksyon sa a. Bon, nou ba l yon distenksyon e onorifik kòm yon delege onorè oprè dè inivèsite amerikèn, sètadi a chak fwa anbasad la nan Washington ta gen pou l òganize yon evènman kiltirèl nan yon inivèsite kèlkonk, l ap la e li n ap envite pou ki vin pale de kilti ayisyèn e vin vann imaj Dayiti de manyè pozitiv. Paske si li ka reprezante nou sur la scène internationale jodi a, m panse se yon okazyon pou nou ba li pou l ka reprezante nou tou nan d'autres niveaux e sitou auprès des universités américaines a chak fwa anbasad la pral òganize yon evènman kiltirèl. Nan seremoni sa ki fèt jodi a, m sanble gen yon motivasyon pou nou akonpaye les jeunes ki travèse seremoni sa. E di nou plis non. Bon, e m panse anbasad Dayiti a Washington toujou fè li nan pwogram li gen pwogram Young Air pou les jeunes professionnels. E a chak fwa nou wè yon jèn ap briye, e li nan kapasite nou pou nou akonpaye li, pou nou prezante l bay kominote a ki osi Ozetazini, e pou nou prezante l ba dotre sektè. Chak fwa nou ka fè l, n ap fè l. Paske nou panse ke anbasad la se yon ekstansyon di gouvèneman ayisyen. Nou panse ke li enpòtan pou nou kontinye akonpaye jèn sa yo ki anpil fwa bezwen ankadreman men ki pa jwenn li. Men lè n wè yon jèn ap evolye oudimwens ap fè dè aktivite oubyen ap poze dè aksyon pozitiv e ke mond lan dwe konnen, ebyen osi lontan ke anbasad la kapab kanpe avèk li, n ap fè l. E an nou kite seremoni sa, nou konnen ke nan peyi Dayiti, o pwen de vi politik, y ap pale anpil de referandòm. E èske anbasad la gen yon wòl ke l ap jwe nan kesyon de kat pou dyaspora e èske w gen yon eksplikasyon pou w ka bay? Bon, anbasad la, e pa sèlman anbasad Dayiti a Washington, tout nan tout konsila nou yo ki isi Ozetazini, yo gen yon kolaborasyon ki fèt avèk ministè afè etranjè e ONI, e pou ki distribiye e bay lè kat à des citoyens haïtiens ki swete genyen isi, k ap viv nan dyaspora. E se yon aktivite ki pa non sèlman Ozetazini, men nan tout peyi kote gen anbasad avèk konsila ayisyen. E sitwayen ayisyen, resòtisan ayisyen an gen dwa ale avèk pyès li yo mande li, l al fè yon kat. E kat sa a ap pèmèt li, pa bliye ke kat la pa sèlman yon kat pou vote, men se yon kat pou regle tout sa w gen pou regle ann Ayiti. Avèk li, fò w genyen l. E m panse ke anbasad la kontinye fè li. Nou resevwa moun isi a chak fwa ki vin fè paspò, ki swete fè kat la, nou fè l pou yo. Nan konsila nou yo, se la menm choz. Anbasad nou yo andeyò Dèzetazini ki nan lòt peyi yo fè l. M panse ke se yon akonpayneman ke gouvènman bay a tout resòtisan ki andeyò Dayiti, ki swete gen kat sa a pou yo genyen li, mete l nan sèvis yo. Èske gen mwayen pou nou kontwole kesyon de fwod? Nou konnen ke gen Ayisyen ki konn eseye gen 2 paspò, paspò ameriken e paspò ayisyen an, pou yn rezon pou yn ot, èske nou gen mwayen pou nou kontwole? Pa bliye nou pa gen okenn kontwòl sou li, se ONIC ki gen kontwòl sou li. Lè moun nan, sitwayen an vin la a, li vini avèk pyès li, pa egzanp, si yon moun vin fè paspò ayisyen, pandan l vin fè paspò, li gen pyès ayisyen, se paske l ayisyen. Moun sa a, menm pyès yo l bezwen pou l fè kat la. Sètadi osi lontan moun nan bezwen kat la, li mande, nou pa fòse w fè l. Moun nan mande l swete fè kat la, fè l pou li. Men kat la, nou pa bay li isi a paske nou pa gen kapasite sa a pou nou antre nan baz la, baz de done pou n fè enprime li. Kat yo enprime ann Ayiti, osito ke l rantre nan sistèm nan, sistèm nan, data a ale ann Ayiti, nan sant ONI an. ONI li menm, li enprime kat sa yo, l voye l bay misyon an fonksyon, paske chak misyon, chak konsila, chak anbasad gen yon kòd. E ONI voye l ba anbasad sa oubyen ba konsila sa an fonksyon de kòd la. Apre sa, moun nan vini, li reklame l. Paske pa bliye kat sa a, yon moun pa ka pran l pou moun. Fòk moun ki te fè l la vini, fò l pran done biyometrik li yo, answit anprent li, pou kat la valide. Se tankou w gen yon kat de kredi. Toutan bank lan voye l ba ou, toutan w pa rele bank lan nan nimewo l di w pou rele a pou aktive kat la, kat la pa valab. Ebyen toutan w pa vini ou menm pèsonèlman pou mete zye w nan aparèy la, pou mete anprent ou, kat la pa valid, kat la pa ka fè anyen avèk li. So, e nou pa gen kontwòl sa a, nou tou senpleman rantre done yo nan baz la, e answit ONI resevwa li, aprè yo enprime kat yo, yo voye l ba nou. Anbasadè Edmond, nan moman n ap pale la, genyen yon gouvènman an di ke l ap pare pou l resevwa yon komisyon k ap soti nan OEA, e nou konnen ke w ap jwe wòl tou de anbasadè oprè de l'OEA, menm si se pa enterim. E kisa w ka di nou de komisyon sa a? Bon, e se te yon rezolisyon ki te de Konsèy pèmanan de l'OEA te vote le 17 mas 2021. Se te pou ofri, Konsèy pèmanan te swete ofri ses bons offices aux différents acteurs de la crise politique en Haïti. Men kòm l'OEA travay avèk lè gouvèneman, yo te swete ke gouvèneman an envite yo, e ce qui a été fait. E men nou konnen delegasyon sa a gen pou l rantre an Ayiti, pou l rankontre avèk tous les acteurs, e non sèlman les autorités gouvernementales, men l ap rankontre avèk tous les acteurs ki enplike, e les partis politiques, les membres de la société civile, et j'en passe. M panse ke l ap yon pwobableman yon dènyè opòtinite, paske m panse ke li lè pou nou menm Ayisyen, nou ka chita ansanm, nou rezoud pwoblèm nou yo. Li pa nesesèman fòk se yon etranje pou vin ede nou chita, mete nou chita ansanm, mete nou chita pou nou pale. M panse ke nou ka deside nou menm ant Ayisyen fè l. E sèt, misyon sa a ap antre, l ap vin ankouraje aktè pou yo dyaloge, men nou espere ke aktè yo e nou tout ki nan politik ann Ayiti, nou va pran konsyans pou nou wè li nesesè pou nou chita. E chita sa a ka toujou fèt toutan, li pa nesesèman yon sèl fwa, men l ka toujou fèt toutan. Kisa w pe espere nan yon misyon konsa lè w konnen gen yon sektè nan opozisyon an ki se lè l di e ki li menm li pa dakò chita avèk prezidan Jovenel Moïse tankou l di l plizyè fwa, kisa nou espere de yon misyon konsa? Bon ekoute, mwen m panse ke nan tout sosyete, ou pap janm ka jwenn tout moun dakò sou menm bagay. Ap toujou gen moun ki rekalsitran ki pa vle chita, ap toujou gen moun ki omwen kwè ke gen yon posiblite de dyalòg, gen yon posiblite pou nou chita ansanm, pou nou diskite ansanm. Paske Ayiti se pou nou. Nou tout se Ayisyen. Nou pa, nou ka pa dakò sou yon bagay ki fè nou pa dakò, men nou ka jwenn yon bagay kanmenm ki fè nou dakò. Gen yon pwen de komen kanmenm ki ka fè nou chita ansanm. Ebyen, m panse ke se dwa yon moun pou l pa vle chita avèk Prezidan Moïse. Men, anfendkont, w ap mande tou, èske tou ou pa gen yon devwa tou pou peyi a, pou chita avèk yon moun ke w pa dakò avèk li? Se paske lefètke nou pa dakò a, nou pa ènmi pou sa. Nou ka gen diferans nou, nou ka pa dakò sou yon kesyon, men nou rete Ayisyen. Fò nou travay pou byen Ayiti, paske Ayiti se pou nou, Ayiti pa ka mouri. Anbasadè Bocchit Edmond, Lavwadlamerik di w mèsi. Se te yon plezi e mèsi ankò lefètke w te vini nan evènman sa aprèmidi a. Mèsi. Apre OEA fè anons sa a, malerezman, Inyon Ewopeyèn yo menm di yo pa ladan. Èske jiskaprezan nou ka fin si ke n ap genyen yon eleksyon vrèman nan ane 2021 sa a? Nou konnen gen anpil moun ki pa dakò eleksyon. Gen anpil moun ki jije moman an pa pwopis ditou pou n gen eleksyon. Men gen moun tou, a tou pri, ki vle sige pou pi devan. Antouka, nou konnen trè byen nou gen anpil difikilte e nou sipoze fè yon chwa, tranzisyon ou eleksyon. Ou menm kisa w vle? M ap tann repons ou, m pral reponn ou nan kòmantè yo.